ki sa k te fè nou la. E ankò yon fwa, nou fè devwa nou kòm sitwayen. Nou reponn a tout kesyon yo poze nou, tout bagay byen tonbe aplon. Nou reponn a tout kesyon, m pa konn si tout bagay byen tonbe. Menm mwen, menm. Kisa kesyon yo te ye la? Bon, senatè a pale de yo, li eksplike yo plizoumwen pwoblèm ki te genyen, te gen yon tweet ki te genyen, te gen yon echanj ki te fèt ant mwen menm avèk premye minis Lamothe, li te vle konnen ki verite ki te genyen. Donk, ansyen premye minis lan di li te konn peye m 12 milyon dola, ki pa vre, e ki verifyab. Donk, nou te vini pou nou pwouve ke se manti ke yo t ap bay. Premye minis lan di li te konn peye nou avèk kòb Petro Caribe, se fo. Nou pa janm touche yon goud nan lajan Petro Caribe. Donk, nou gen yon konpayi k ap travay pou Leta, nou pwodui, Leta peye nou pou sa nou pwodui a. Nou pwodui sou rezo a, EDH pran l, li distribye l. Mentnan, jodi a, peyi a gen dwa bezwen 200 megawat kouran, gen 40 sèlman. Donk, se pou sa nou gen dwa wè ke gen yon mank de kouran, nou ka di, a, pa gen kouran 24 sou 24, pa gen kouran 10 è pa jou, pa gen kouran 12 è. Sa depan de kapasite rezo a e kapasite ke n ap pwodui. Donk, Sogener pa gen kapasite pou l bay kouran nan tout peyi a. Nou pa gen motè pou sa. E Premye minis lan te di nou te gen 2 ti motè pèpè tou. Donk, m ta renmen menm yon jou envite laprès vin vizite santral la pou wè kisa Sogener ye. Sogener gen plis ke 30 motè k ap travay, Sogener gen plis ke 300 anplwaye k ap travay. Sogener se pa nan yon ti kwen nou chita epi kouran ap pwodui, se motè k ap travay, gen anpil anplwaye k ap travay. Donk, petèt ke kantite kouran n ap chèche a nou pa jwenn.